Pèp ayisyen, m leve jodi a pou m montre nou ke m sanble avè nou a, je m plen kaka, figi m chaje lwil. Pou m fè nou santi ke nou pa gen dlo pou n lave vizaj nou Ayiti, nou pa gen bwòs pou n bwose dan nou paske se nan lari ke nou ye. Fè m konfyans, chak maten m leve m pataje pèn nou ansanm avè nou. Mesaj sa a m voye l ba nou pou m fè nou konnen ke a tout kè m, a tout nanm mwen, a tout sèvo m, nèg k ap vann mikwo tankou TT yo, ki ta vle fè nou konnen ke Jan m sot ba rayi nou, ou di mwen Jan m sot ba ta vle gang pou l tiye nou. Nou konnen se pa vre. E nou konnen l p ap janm vre. Se pitit yon machann sòyèt menm jan ansanm, machann chabon menm jan avè nou m ye. Se pitit yon manman sòyèt menm jan ansanm avè nou m ye. Ki pa konn kote pou l te dòmi, ki sa l pral manje, ki kote demen l ap asire. Sa vle di posibilite pou m ta p asire gang pou tiye nou an, li zewo paske si m t Ayiti gang yo t ap tiye m tou. Men m s on nèg ki trè lojik. M s on nèg ki trè lojik. M wè nou pa ka goumen ansanm a gang yo. Lapolis yo se gang legal ke yo ye. Politisyen yo se gang legal ke yo ye. Se yo k ap finansye gang yo zam. Se yo k ap voye gang yo pou tiye nou pou Lèzetazini ka voye cha blende pou yo, cha de gè pou lapolis, pou Lèzetazini, Kanada, Lafrans ka voye lajan pou yo. Pou yo separe antre yo menm. Tande m silvouplè se mwen k ap pale. Tande m se mwen k ap pale. TT gen plis ke 25 an l ap pale de gang, li gen plis ke 25 an l ap kritike gang, men on jou l poko vin a on solisyon. On jou l poko vin a on solisyon. Pandan l ap pale de gang nan, Yonyon al Lèzetazini yo arete l, moun li di ki k ap ba l zam, moun li di ke l ap travay pou li, se nan radyo sa TT, emisyon TT ap pase. Ouvri je nou pèp ayisyen. E sa k fè m fè videyo sa, je m plen kaka ladan l. Pou n ka ouvri je nou. Pou n ka konprann ki sa k ap pase nan sitiyasyon Ayiti a. TT se sèl mwayen pou l fè kòb, se sou nou ke l ap fè kòb. Lè l ap pale de gang pou l ka fè nou renmen l, pou l ka moutre nou se yon travay ke l ap fè vre. Men l ap fè travay la mande ki solisyon ke l pote. Paske travay ki pi fò a, li wè l, li fè l, li idantifye gang yo. Sa vle di sa pa yon pwoblèm ankò. Lè w ap rezoud yon pwoblèm matematik, lè w pa ka rezoud pwoblèm nan, se paske w pa konn fòmil. Men dèke ou wè pwoblèm nan, ou konn fòmil, w ap rezoud li san pwoblèm. TT gen lontan li wè pwoblèm nan se gang li ye. Kisa k fè l pa itilize solisyon l